Bonjou frè m ak sè m yo. Mwen salye nou dans le nom de Jésus précieux Sauveur ki gen tout pouvwa. Maten an se yon plèzi pou mwen pou m fè ti videyo sa pou nou. Men avan menm nou kòmanse, nou pral fè yon kout lekti pou ou, se nan 1 Pyè 4, vèsè 16. Li di, Men, si yon moun ap soufri paske se kretyen li ye, li pa bezwen wont pou sa. Okontrè, se pou li fè lwanj Bondye paske li pote non Kris la. Vèsè 17, Paske dat la rive pou jijman Bondye a kòmanse. L a kòmanse ak moun ki nan kay Bondye a anvan. Si li kòmanse ak nou, nou pa bezwen mande pou sa k pral rive moun sa yo ki pa koute bon nouvèl Bondye a. Bondye beni nou frè m ak sè m yo. Kote nou li grenn vèsè sa, n ap tire yon sijè ladan l, ki se le chrétien face à la souffrance. Le chrétien face à la souffrance. Lè se kretyen w ye, ou pa gen dwa chache rezon. Kèlkeswa jan sa ye, ou dwe asepte l jan l ye a. Paske l di sa klè, si se pou Kris la w ap soufri, ou pa bezwen wont pou sa. Men si se nan afè moun ou fouye bouch ou, nan bagay ki pa regade w, sa a pa gen rekonpans. Men si se pou Kris la w ap soufri, ou pa gen dwa wont pou sa. Jis, se pa preche m ap preche, se yon istwa mwen vle rakonte nou. Se sa k fè nou pran grenn vèsè sa a pou nou montre w vi kretyen an pa fasil. Lè se kretyen w ye, pa janm chache rezon. Menm lè ke w te gen rezon, yo vle pran rezon an nan men w, kite yo pran rezon an, Bondye li menm, nan amou l nan gras li, li va fè wout pou ou. Gen yon istwa ki rakonte te gen 3 mesye ki te nan yon difikilte. Men, mesye yo pa konnen poukisa yo nan pwoblèm sa. Epi, yo sanse yon kote nan yon dezè. Yo pa konn si pou yo monte, si pou yo desann. E gen de moun k ap ba yo anpil, anpil pwoblèm. E yo rive yon kote, yo frete, yo byen frete. Epi yo pran yon kwa, yo ba yo chak. Eben, sou tout wout la, 3 mesye sa yo chak te gen yon kwa ki te byen long nan men yo. E sa k fè mwen di w, si se pou Kris la w ap soufri, ou pa gen dwa wont. Men, si se pou nan afè moun ou foure bouch ou, nan sa k pa regade w foure bouch ou, si yon bagay rive w, l ap rive w poukont ou. Epi mesye yo, yo pran chak mesye yo bay mesye yo yon kwa ki mezire anviwon 5 mèt. Epi yo di mesye yo degaje yo fè wout yo. Men mesye yo ap mache san destinasyon, paske kote yo te lage yo a, yo pa konnen andwa kote yo te lage yo a. Epi yo fin frete mesye yo, epi yo bay chak nèg yo yon kwa, mesye yo pran wout, yo prale. Epi pandan mesye yo ap mache, gen de ladan yo ki tèlman santi kwa a lou, epi chak kote yo rive, yo koupe yon moso nan kwa a. Men gen youn ki di kèlkeswa jan sa ye, l ap pote pa l la kanmenm. Li pa janm dekouraje, malgre li wè mesye yo toujou ap koupe kwa, toujou ap koupe kwa, men li menm, li toujou rete fèm nan Bondye, li toujou kwè se pou Bondye, pawòl Bondye ke l t ap pale, l ap soufri a, li dakò l pran kwa a, li mete l sou do l. Li pa chache rezon. Ebyen, pandan mesye a prale, li prale, li prale, li prale, li prale, li prale. Epi mesye a rive yon kote, gen yon rivyè ki anfas yo. Men rivyè sa, se la delivrans nèg yo pral bout. Apre yo fin travèse rivyè a. Pa bliye m di w te gen 3 mesye, yo chak genyen yon kwa sou kou yo ki mezire menm longè. Men vi avèk kwa a tèlman lou, gen 2 ladan yo chak kote yo rive, yo chak y ap koupe yon moso nan kwa pa yo a. Men sèvitè a li menm te kenbe wout la fèm, li pa t janm koupe kwa pa l la. E lè l rive kote pou l rive a, epi l wè gon rivyè devan l, pou l travèse rivyè a, se kwa ki nan men l lan k ap fè l travèse l. Vwala leka lè l rive, li depoze kwa a, kwa a fè mezi rivyè a dirèk, li depoze kwa a, epi l pase. Lè l fin travèse, epi li wè pòt la louvri byen laj pou li, nan dezè kote l te ye a, li kite l, kounye a l antre nan Kanaran. Vwala leka, lòt de mesye yo, ki pa t dakò pote kwa a, yo rive yo pa ka travèse. Se pou m ka montre w frè pa m, lè yon moun di yon bagay de ou, lè yon moun fè w yon bagay, ou pa konnen sa l fè w la, li ba w yon chay pote, pote chay la avèk kouraj. Pa janm dekouraje. Mesye sa a ki rive nan devan Kanaran sa a, ki travèse a, se paske l te dakò pote chay la, malgre l pa t konn poukisa l t ap pote l. Men Bondye li menm li te konnen. Maten an frè m, m ap konseye w, chak bagay ou wè ki vin anfas ou, ou menm ou ka pa konn pou ki rezon, men Bondye konn pou ki rezon. Chay sa a w ap pote pou non Kris lan, pote l avèk kouraj, pa dekouraje. On lè, Bondye nan syèl la, nan gras li nan amou l, li genyen pou l ba w rekonpans ki te rezève pou ou a. M swete ke Bondye beni nou, Bondye gade nou. Pran ti istwa sa yo, l ap bon pou ou. Les chrétiens face à la souffrance. Lè se kretyen yo w ap soufri, konnen poukisa w ap soufri. Piga w dakò pou soufri paske se nan afè moun w ap antre. Piga w dakò pou soufri paske se bagay moun w ap manyen. Men dakò pou soufri paske ou pote non Kris la. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Bòn joune. Pa bliye Share videyo a pou nou. Like paj lan. Konsa, wa jwenn yon grenn pawòl ladann. Se te Frè w Anbwaz, depi Brezil. Tchao, a la pwochèn.